Depi m piti, mwen se peyizan m ye. M al chante pa aksidan. M al senatè tou pa aksidan. Men gade byen pou wè, natirèlman, m se yon peyizan. Sa vle di ke lè Bondye ban m talan, l ban m don, li pèmèt ke m liye lèzetwal, le ciel et la terre. Donk sa pèmèt ke m plase m dans les hauteurs avec la tête dans les étoiles, mais les pieds sur terre. M byen klè a tout moun ke lè m al chante, m vin konnen ke m konn chante au cours de route m al chante. Bravo, tout moun renmen m, m kontan. Lè m senatè, anpil moun satisfè tou. E mwen m toujou goumen pou ke m pa kite nèg melanje m avèk, kòmsi m ta di w si tout moun pa bon, mwen m oblije pa bon. Mwen menm, mwen konn sa m ye, m konn sa m fè, m konn jan pou m fè l. E lè w byen fouye, lè w byen gade, w ap wè ke Jacques Sauveur Jean se yon trak apa. Mwen se Nou wè l mesye, se pa yon travay kankou m ta di w moun ka pran pou gate. Men, fòk mwen netwaye l. Dakò? Nou wè sa m ap fè a? Nou wè? M pran lamen pou l pa kraze dèyè pye bwa a. Pa dèyè pye bwa non, pou m pa al pase wou, epi pou m wè pandan m ap fè sa m ap fè a pou se mwen k ap rache. Paske depi sa kase, wè depi sa kase se a refè. Nou dakò? Wi. Se travay moun ki renmen sa l ap fè a k pou fè l. Ou wè la, nèg ki fè sa a, ou wè s on blofè. E sa m ba l fè a, si l te fè l byen m pa t ap jwenn tout sa. Ou dakò? Li pa fè l. Pou n fè li, fò nou fè travay nou renmen. Pa travay pou kouri. Ou wè fè jaden? Fè jaden se renmen pou w renmen l. Pa kouri fè l paske w ap fè yon ti kòb. Fè l paske w renmen l, pou sa w fè a vin pwòp, pou l bèl. Sa se sistèm dirigasyon an ki enstale sou tout 4 ekta lan. Nou gen 4 ekta la an sitwon avèk ab fwitye. Donk se yon sistèm dirigasyon ki koute anpil milyon de goud. M pa, ou wè m pa vle di chif la, se pou moun pa di m fou. Paske fò tout dlo a se anba tè l sòti, ponp lan se a, nou gen yon ponp 6 pous ki enstale la a 220 pye. Epi n kounye a la lè w pati ponp lan fò w gen posiblite pou w pati, menm si se pa sektè w fè l, men ou ka wouze tout 4 ekta lan an yn joune. Dlo sot sa sot anba tè. E se sa k fè lè l pase, l pase a yon presyon epi m ap pral fè l pati pou ou, w ap wè l. Lè te gen bagay lansman de, lansman rebwazman an la, m te pati tout. Men m ap pral pati l pou ou la talè, ou pral wè. Li gen pou l enjekte. Donk ou wè sa yo se de enjektè ke yo ye. Lè dlo a pase nan sa, l ap pral vire, epi l ap pral fè, l ap voye dlo a nan dèyè tout pye sitwon yo, e se sa k fè pye sitwon yo plante a yon distans kote ke dlo sa dwe rive nan dèyè l dirèkteman. Se pa yon etid kòmsi ki fèt ou jis met sitwon epi w ap voye dlo. W ap wè dlo sa, reyonman dlo sa, li touche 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 sa, ensidsuit. Donk lè w plase yo konsa, fò tout ap wouze. Donk ou gen anpil kalkil ki fèt pou konn kote pou mete yon pye sitwon e ki kote an rapò a kote ke w te gen tij yo. La m gen labapen, m gen mang diferan kalite, m gen zaboka, m genyen kokoye, m gen papay, m gen rezen, m gen seriz, m genyen tout ab fwitye ke m kapab konekte. Lè m rantre la, si m di m ap vin rekòlte fwi, m ap gen pou m sèvi nan tout restoran yo. Sa vle di se sa, fèm nan dote de diferan espas. M gen kote m fè lalo, m gen kote m fè poul, m gen kote m fè pwason, m gen kote m fè kochon. Donk fèm nan ap pral gen pou l ka bay yon sèvis pou distribiye pwodui a tout restoran yo. E restoran yo sou pe, nou pral lanse yo. W ap wè ke m kòmanse deja Ferye, m kòmanse avèk isi a la. Donk sa fè deja 2 restoran ki an plas. E le reste du pays mèt konsilte m pou nou ka konn kijan n ap dispatch chak restoran sa yo, paske se de franchiz ke nou pral vann. Se yon pwojè de grande envergure, se yon batay contre la famine, se yon revolisyon pou la pwodiksyon nasyonal. Se yon batay ke nou livre n ladann san mèsi. Donk, apprendre ou à laisser, Ayiti ou anyen. Èske ou pa yon ti jan krent, paske nou tou prè Repiblik Dominikèn, pou ta mete pwazon nan jaden nou yo? Vye papa, sa pa ka rive sou mwen. Ou konprann? Ou wè misye, sonje m di nou sa. Gon jou misye pral di, kèt, paske misye kòmanse poze kesyon sou mwen. Gon bann moun l ap mande kiyès mwen ye. Misye pa t ko fin konprann ak kiyès l annafè. Misye pa t mezire m anvan l kouri sou mwen. E se sa k fè m ap ba l plizyè deranch anvan m kase senti l. Ou konprann? Vye papa sa, m pa pè l menm. Enben, si ta gon mesaj w ap lanse la pou popilasyon an la e k ap tann fwi yo, e sa l ap ye? Bon, plante pou rekòlte. Pa janm sispann fè byen, pa janm sispann wè l byen. E ou konn yon bagay m ap ba w kòm sekrè jodi a pou w konnen, pa chèche gen rezon nan yon mond kote gen yon bann moun enjis. Chèche lapè. Gen de lè gen nèg ki fè w yon bagay ki pa bon, jis di l sorry. Paske li wè ou padone l paske li pa konprann. Donk ou menm chèche lapè. Gen de nèg ki konn pile m di nèg la, a m wè w pa wè. Paske si m al kanpe pou m diskite avè l, goumen avè l epi m p ap gentan plante sitwon m. E se sa l bezwen. Li bezwen fè m pran tan pou m ap goumen avè l epi pou sitwon an pa wouze. Donk ou di l, a m wè w pa wè. W al wouze sitwon w. Bien faire et laisser dire.